Shalom, shalom. Byeneme, pa bliye like ti paj lan, peze, peze ti bouton an, like paj lan and subscribe. Byeneme, vizyon sa se yon vizyon ke Bondye te ban mwen maten an, pandan ke m te kouche, se konsa m te wè yon gwo fenèt. Men fenèt sa m t ap gade a, byeneme, li te tankou yon ansyen fenèt lontan lontan Ayiti, yon fenèt ki fèt avèk yon bwa près, konprann, men nan mitan l te gen yon ekriti ki te make Pòto. Lè m te wè ekriti lan, m pa t ka konnen kisa ekriti lan te mean, mwen google men m pa t jwenn anyen. Epi aprè, m al pale avèk Holy Spirit lan, se konsa li di m se Port-au-Prince. Epi m mande l kote Pòto ka Port-au-Prince, li di m wi se la non sa sòti. Epi an menm tan tou li di m konsa ke sou Port-au-Prince gen yon fenèt, li montre mwen nan spirit mwen, menm jan avèk fenèt ki te Jakòb te kouche epi l te wè anj t ap monte desann. Li di m ke se yon fenèt espirityèl li ye, se la espri yo kominike ansanm avèk peyi an. Byeneme, tout espri espirityèl yo gen dwa nan fòm bon, yo gen dwa movèz espri tou. Ke Bondye di m, li di m se pwoblèm sa l gen avèk Ayiti, Ayisyen yo, paske pèp sa a pa vle tande l, se sèlman dyab yo vle sèvi. E se youn nan rezon ki fè l ap elimine pèp sa a. Fason ke Bondye pale, se tankou m ta kapab di w ke jenerasyon, anpil nan jenerasyon ansyen yo ap elimine, petèt se nan ti jèn yo li ka pran. M toujou di li gen moun nan mond lan, nan tout peyi a, Ayisyen ki deja la pou travay li, ke l ap kontinye fè travay li. Men ou menm ki konn priye, paske aprè nan next day mwen te dòmi, mwen gade mwen wè yon dlo ki deja eklate, dlo a kanpe, li move, li fache. Piti an, yon dlo k ap pouse yon dlo, se ti dlo l ap pouse devan an ki fè m ka wè lòt gwo dlo a dèyè. Sa vle di ke jijman an deja vini e tout bagay deja pran plas, Bondye p ap chanje panse l. Ebyen byeneme, ou menm ke ki kretyen, ou menm ki konn priye rete nan lapriyè, mande Bondye padon pou l kapab fè w gras ak kay ou, avèk fanmi w, avèk pitit ou. Paske Bondye se yon Bondye ki fidèl, se yon Bondye de konpasyon. Li toujou ap mande Bondye pou l fè nou gras menm jan l te fè pèp Niniv lan gras. Men sanble Bondye pa pran konsèy nan men moun. Bondye granmoun li fè sa l vle. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Bondye renmen w e mwen renmen w. Ke li konn sa w bezwen, li konn sa w ap chèche, li konn kote w kanpe, li konn plan w. Anyen pa manke, anyen pa vòlè, anyen pa kraze, anyen pa brize, di Letènèl. Tout bagay te la, yo te nan prezans Bondye. Mare kò w ansanm avèk Bondye, rele Jezi. Fè priyè an tout choz, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications et des actions de grâce. Fais de l'Éternel tes délices, il te donnera ce que ton cœur désire. Se sèl Bondye ki ka sove nou, byeneme. Car il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye sanktifye w, ke Bondye pwoteje w, ke Bondye pase avè w menm jan l te pase avèk pèp Niniv lan. Ke Bondye kapab fè nou gras menm jan l te fè gras avèk pèp Izrayèl. Ke Bondye kapab elve nou menm jan l te kontinye elve nou. Tankou si w swiv mwen nan plizyè pwofesi m deja di w, Bondye fè yon rès ke li menm li chwazi pou l sove e Bondye fè plan pou l sove Ayiti. Kèlkeswa jan sa ye.